Nou nan kad de dezyèm vizit pou jodi a, premye janvye 2022 a. Nou nan dezyèm kay la la, menm jan nou sot touche frè sèvitè ki te anba frè Gaova Eliaza. Men nou nan kay fanmi sa, m panse se nou menm ki pral fè konesans ansanm avè l. Menm jan nou di a, nou konnen se pwojè sa se yon pwojè vizit li ye. Lè nou pale de vizit, nou wè kèk bagay nou pral dekouvri, kèk dyalòg nou pral dekouvri ansanm avèk moun yo sou sitiyasyon oubyen kijan y ap viv Brezil. Jodi a nou pa nan sa men nou fè l, nou lanse l jodi a. Jodi a m di w se premye janvye 2022, nou lanse l konsa pou nou kapab fè l antre, pou nou kou antre nan pwojè a. Men jodi a se sèlman n ap fè yon bagay senp pou nou swete moun nan bòn ane. E bon konba dan le Seyè. Gen moun se bòn ane a pou di l, kòmsi gen moun ki renmen bèl. Men jodi a, nou nan kay la la. Nou pral frape pou nou wè, n ap gade kòman sa ye. Èske moun yo la, ban nou fè yon aranjman. E nou resalye w ankò trè fò. An nou gade pou nou wè kòman sa ap ye. N ap frape. Nou pa konnen kòman sa ap ye. Gen moun k ap vrèman sezi nan moman an, ki p ap panse se konsa nou ye. Men antoulèka nou vrèman jwenn chans, nou vrèman jwenn chans pou nou avè w nan kad vizit sa a, n al vizite moun yo lakay yo pou ane 2022 a. Men se yon pwojè k ap kontinye pou n al pale ansanm avè w de kòman Brezil ye, kijan w ap viv, pale tout bagay sa yo. M panse vizit la se sa ki gen ladann, paske nan yon vizit, menm jan m di a, ou ka dekouvri nenpòt bagay. Pa bliye non pa m se Frè Bertrand Enso. Gen moun ki rele m nèg emisyon Fè sèvis pou Bondye a. Anyen pa deranje. Anyen pa deranje, men nou konnen nou fè yon emisyon ki se Fè sèvis pou Bondye. Nou gen yon lòt pwojè ki vrèman pral mache la atravè de moun k ap viv Brezil yo. Lè nou di Brezil, nou konnen Brezil la anpil, se nan rejyon kote n ap viv la. Nan rejyon kote n ap viv la. E m panse moun yo la, m panse y ap ouvè pou nou. Y ap ouvè pou nou. E nou nan kad vizit sa, m pa konnen kòman sa ye, men nou pral fè yon ti pale ansanm avè yo. E konsa nou oblije swete yo bon konba nan Leseyè. Bon konba nan Leseyè. Nou anfòm gras a Dye. Se konsa nou pase vin vizite w. E m panse se pa yon twòp deranje tou, paske vizit se vizit li ye, se lakay moun nan pou nou vizite l. Sa ka rive yon jan nou jwenn moun nan, moun nan sa ka rive nou pa lage videyo a, men m panse lè w parèt kay moun nan gon jan w jwenn li tou, pa gen twòp pwoblèm. Nou pase vizite w, nou di w bon konba nan Leseyè. M panse w te pase yon ane 2021, menm si te gen pwoblèm, men te jere sa. Men nou vin fè yon ti pase, se yon ti pase nou fè, men nou gen pwochèn, nou pral antre pi lwen nan pwojè a. Lè sa n ap gen chans nou ka al fè entèvyou a kote w vle. Lè sa n ap pran plizyè tan. Men jodi a nou sèlman pase nou di w bon konba nan Leseyè. E nou sèlman gon ti grenn kesyon pou ou tou. E kisa? Kesyon an kisa l ye? Se kisa w ap swete moun, kisa w ap swete moun, swete moun pou ane a? Ben, pou ane a, m swete moun yo anpil sante, mete konfyans yo plis nan Bondye, men se veye plis epi y ap jwenn gras Bondye. Gras Bondye. Egzakteman. E pou tèt pa w, kisa w swete pou tèt pa w pou ane a? Ben, swèt pa m, mwen m swete pou m yon bon kretyen fidèl, priye Bondye, respekte Bondye, gen krentif pou rekonesans Bondye ak pou Bondye. Tout pwojè mwen genyen pou wè Bondye rezoud yo pou mwen nan non Jezi Kri. Ok, pou nou fini, kijan w santi w lè w wè w ap pase yon ane konsa, ou gen fanmi an Ayiti, wè w pa ka al wè l, kisa w swete oubyen trè, trè kout? Bon, m swete yo pou, m swete yo gen plis konfyans nan Bondye paske nou pa ka fè anyen, se sèl bon, se Bondye k ka fè tout bagay pou yon moun. Nou ka panse anpil, nou ta vle wè yo byen se vre, men nou pa ka wè. Men nou swete ke gras Bondye ansanm avèk yo, pwoteje yo, pou Bondye kapab beni yo. E non an, ki non an ankò? Frè Wilner Toussaint. Frè Wilner Toussaint. Nou te nan kay la jodi a. M panse sa, m vrèman renmen vizit sa, se nan baryè a nou tou jwenn moun yo. Nou rete la. M panse m vrèman kontan. pou nou te vizite kay la. M panse lapè e gras rete nan mezon an, e sou timoun yo, e sou madanm nan. M vrèman kontan pou nou te ansanm. Mèsi anpil. Amèn, amèn. Mèsi. Dakò. E ke gras Bondye li swiv ou, li akonpaye w, beni tout fanmi yo an kantite. Mèsi. Bondye ap bon. Bon konba dan le Seyè. E lit la, se yon lit nou ye. Mèsi anpil. Nou nan twazyèm kay la. Nou vrèman kontan, twazyèm kay la, twazyèm vizit. Nou pa konnen kòman sa ap ye. Nou oblije resalye w ankò entènèt nou yo, nouvo abone nou yo, ansyen abone nou yo, nou salye nou trè fò. Nou nan twazyèm kay la la, nou ka yon sèvitè la. Nèg sa frè m, n ap gade pou nou wè kòman sa ap ye. E bò kote pa l, e m panse se pa yon bagay ki fasil men nou nan kay la la ansanm avè l, men m panse gen anpil moun ki pral wè kiyès, gen anpil moun ki pral wè kiyès. E menm jan nou di a, pwojè sa, se yon pwojè ki vrèman enpòtan pou nou ka pa anvan sèvitè a rive. Se yon pwojè paske se nan kay sa nou prale, e kay la pa dèyè. E pwojè sa se yon pwojè ki vrèman enpòtan. E jodi a pou nou kòmanse pwojè a, m ap gade nan yon ti tan, kisa ki te ka rive. Sa se pou montre yon moun, tout sa w ap fè, gen yon bagay ki ka enpeche w fè l. Ki ka enpeche w fè l. E m panse pandan n ap antre tou, n ap antre n ap fè ti pale a. Tout sa w ap fè ki ka enpeche w fè l, men lè l enpeche w fè l, fòk ou kapab byen, byen, byen deside pou w kapab fè travay sa. E m panse maten an la, anvan m kòmanse pwojè sa, m gon motosiklèt, m ap met motosiklèt la deyò, si w wè jan motosiklèt la tèt chaje jan l pati. Pandan m ap vini ankò pou m al dèyè kameramann nan ki se frè Garrison Konpè, gon bèt nan machin nan sou yon fòm papiyon. Pandan m ap desann vit la ba l pase men, m voye je m, m te gentan wè pa gen machin, m tou prale. M manke frape a yon lòt machin ankò. Nan yon ti tan pou pwojè sa a. E sa fè m vrèman kontan, m santi pwojè a li konfime. Paske tout sa w ap fè, ou dwe jwenn yon ti difikilte ladan l, oubyen yon pwoblèm. Enben oke, kòm nou rive nan kay la la, nou pa konnen kote moun yo ye a, jan nou di a, nou nan kad de vizit, fòk nou ka wè, fòk nou ka wè yon moun la, nou swete l bon konba nan Leseyè, paske vi a se konsa l ye, e poutèt sa nou fè vizit la pou nou ka di l bon konba nan Leseyè, paske vi a pa fasil, e se pou sa, e pou objektif la oubyen travay la, e m panse m pa konnen, n ap kontwole pou nou wè, gade kote moun y ap soti. Nou nan kay la la, nou deja nan kay la la, nou deja nan kay la la, e m panse n ap tann prezans yon, pa konnen, prezans youn nan moun yo, pou nou swete l bon konba, paske se konsa nou chwazi fè l kòmanse pou nan pwojè nou gen an ki se vizit, e m panse se konsa nou fè l, n ap touche plizyè kay jodi a, men n ap toujou mete pou nou ka idantifye yo, vizit 1, vizit 2, sa fè sou twazyèm vizit nou ye nan kad travay pa nou, nan kad travay pa nou ki se travay pa nou nou gen pou nou fè atravè sa nou te konn fè an Ayiti, men nou oblije, toutan n ap grandi, gen de bagay nèf k ap moute, nou oblije ap fè yon fason pou nou travay jan nou dwe fè sa, paske nou la sou tè a, fòk nou gen de bagay pou nou fè pou nou kapab kreye nou oubyen ansanm. M pa konnen si sèvitè a la, si l pa la nou deja nan lakou a deja. E m panse n ap. Ou pa vle pou nou pran w? Enben oke, nou pa poze sèlman, n ap poze w kesyon. M panse kameramann nan ap jere sa, n ap poze w kesyon epi tou w ap pran, w ap pran, sèl mwen menm. Hein? Ah, oh, ok, e pa yon fason de entèvyou, non, m panse se yon kat de vizit li ye tou, paske lakay moun yo nou vizite yo. Gen yon fwa. Nou nan kisa? Enben, sèvitè pa m, pa gen pwoblèm, m panse nou swete w bon konba dan le Seyè, e vi a pa fasil, men m konnen gon mèt k ap gade w, w ap rete nan konba a, paske konba a se ladann pou pase pou w kapab reyisi. M vrèman kontan pou nou te nan kay la, ke Bondye ansanm avèk nou. Dakò, mèsi anpil.